Bonjou, bonjou, fanatik Show Tokatri TV, kòman nou ye? Mwen swete nou leve anfòm e Kreyatè a li menm te pèmèt nou pase yon bòn nwit. Donk, maten an la ankò, e n ap di l mèsi ki fasilite nou chans kote nou menm nou kwaze avè w nan yon lòt videyo sou tout platfòm nou yo kote, enben, ou konnen travay la deja. E kote nou menm nou pote boul cho pou kraze bank pou ou menm k ap jwe, enben, kapab gen yon pousantaj chans e rive fete bingo. Men lè w jwe ansanm avèk nou. E yè fanatik nou yo, yè nou pase yon trè move jounen. Donk, trè move jounen, ni maten, ni lasware. Nou pase inapèsi nan bolèt lan. Donk, nou wè yè sèlman, se yon twazyèm lo nan Florida, tiraj maten an sèlman. Nou menm, nou te rive bingo. Men tout rès jounen an li menm te pase blanch. E, men, nou p ap dekouraje, nou konnen bolèt la deja li menm. E, bò kote pa l, li gen defo, li konn fèmen. Nou menm, nou p ap bay vag, nou konn sa deja. Nou pa ka kouri pou bolèt la e nou konn travay la deja. Antouka, e pou aprè, pou midi an la, e jodi an la deja ki se e samdi, e jodi a ki se 8 mas 2025, nou pral gade men a midi an la e kisa bolèt la li menm l ap pote pou nou. Donk, antretan, si toutfwa ou menm ou potko e fè pati de fanmi Boul Sou Tokatrik TV, mezanmi m konseye w abòne epi aktive klòch notifikasyon pou ou menm fè pati de fanmi sa epi pou w pa janm rate se videyo sa yo. Donk, fason ki pi nòmal ou kapab rive jwenn nou. Mezanmi, si se sou YouTube ou kwaze avèk videyo nou yo, ebyen, kisa w ap fè? W ap aktive ti klòch notifikasyon an, w ap retire l sou pèsonalize, w ap mete l sou tout, konsa, a chak fwa nou menm nou lage yon videyo sou chanèl la, ebyen, YouTube li menm l ap voye yon notifikasyon ba ou sou telefòn ou, kote ou menm w ap ka vin pran boul pa w, w ap vin pran maryaj pa w, loto 3 chif pa w. Ebyen, lè w fin fè sa, kisa w ap fè? W ap kite yon like sou videyo a, epi w ap kòmante l, w ap ekri nan espas kòmantè yo depi ki kote ou menm w ap swiv nou. Aprè sa, w ap pataje videyo a avèk yon zanmi, yon fanmi ou konnen ki konn jwe. Ebyen, si w sou Facebook, se menm bagay la, w ap abòne, ok? Epi w ap kite yon like sou videyo a, w ap kòmante l, ekri nan espas kòmantè depi ki kote ou menm w ap enjoy videyo nou yo, nan ki peyi, nan ki vil, ok? Epi, pataje videyo a. Donk, lè w pataje videyo a, kisa w fè? Ebyen, ou pèmèt pèfòmans paj la li menm li ogmante, li vin pi meyè chak jou lè w like videyo a, ou kòmante l epi w pataje l. Ok? Fè plis moun vin jwenn travay lan. Donk, se pèfòmans paj sa ou menm ou ogmante. Donk, mezanmi, pa ezite, lè nou tonbe sou videyo a, se kite yon jèm, ba l yon like, kòmante l, epi, ok, pataje videyo avèk plizyè moun nou konnen ki konn jwe bolèt, epi pou li menm kapab vin benefisye de avantaj sa nou menm nou bay nan Boul Cho Tokatrik TV. Donk, si w sou TikTok, se menm travay la, se abòne, kite yon like, e kite yon like sou videyo a, kòmante l, ekri nan espas kòmantè yo, depi nan ki blòk ou menm w ap swiv nou, epi mete videyo sa nan favori pou ou menm kapab toujou jwenn videyo sa lè w vle gade l. Ok, donk, zanmi m, ou menm ki poko antre nan VIP an, nimewo sa ki anlè ekran, se ladan l nou disponib pou ou menm ki enterese oubyen ki bezwen enfòmasyon de kòman VIP a fonksyone. Ou kapab toujou kontakte nou, ebyen, pou ou menm vin pran plas nou, pran plas pa w nan VIP an. Nimewo telefòn nan ki se +1 809 994 06 97, se nan nimewo sa w ap jwenn nou si toutfwa ou menm ou bezwen enfòmasyon de VIP a oubyen ou vle vin fè pati de fanmi Boul Cho Tokatrik TV. Donk, pou maten an la, mezanmi, e jan m di an, nou gen sèlman 5 boul ki prezan sou tablo a la, e nou gen 5 maryaj, nou gen 4 loto 3 chif, nou gen sèlman 3 boul pè, 3 pwent loto. Ok? Donk, rete sou videyo a, paske mwen pral site karaktè ke mwen menm, mwen genyen, ki prezan ansanm avèk mwen la, pou tou lè 3 tiraj maten an la. Donk, de se fè, li enpòtan pou rete la ansanm avè m, pa kouri avanse videyo a pou al pran boul, ebyen pou ou menm pa tande enfòmasyon ke mwen menm mwen pataje nan videyo sa la, ok? Donk, Nou gen premye bout nou nan maten an la ki se 68, nou gen 42, nou gen 10, nou gen 30, nou gen 12 pou nou fini pou bòlèt. Nou gen pou maryaj, nou gen 30 pa 36, nou gen 74 pa 30, nou gen 42 pa 68, nou gen 87 pa 74, nou gen 21 pa 42. Donk pou loto 3 chif, nou gen premye loto nou ki se 014, nou gen 082, nou gen 165 pou nou fini, nou gen 015. Donk premye loto nou, nou sonje se 3, enben se 1, 4, 5. Donk fanatik yo, se la, se tout karaktè sa nou menm nou te genyen prezan sou tablo ansanm avèk nou. Jodi a la ki se samdi 8 mas 2025 lan. Donk nou swete w bòn chans avèk ou menm ki pral jwe. Epi n ap di w yon gran mèsi avèk ou menm ki te rete jiska lafen videyo a ansanm avèk nou, ki pa t kouri avanse videyo a. Ok. Donk, travay pou la la, fanatik yo, li kòmanse la. Lè w tonbe sou videyo a, se kite yon jèm sou li, kòmante l, ekri nan espas kòmantè yo depi ki kote ou menm w ap enjoy videyo nou yo. Epi, pataje videyo a avèk yon zanmi, yon fanmi ou konnen ki konn jwe, enben, pou li menm kapab vin benefisye avantaj sa. Nou menm, kote nou pran inisyativ nan Boul Cho 345 TV, enben, pou nou ede w k ap jwe bòlèt pou gen yon ide e pou gen 99 pousan chans lè se boul Boul Cho 345 TV, enben, ou menm ou jwe. Donk, fanatik yo, jan m di an, ou menm ki poko vin pran plas ou nan VIP an, ou kapab toujou kontakte nou nan nimewo sa ki anlè ekran an, ki se +1 809 994 06 97. Donk, nou disponib nan nimewo sa pou nenpòt lè ou menm ou ekri nou ki bezwen enfòmasyon de kòman VIP a fonksyone e ki bezwen vin fè pati de fanmi Boul Cho 345 TV. Donk, se la nou ta sanse mete yon fen nan videyo a. Zanmi m, m ap konseye w rete branche avèk Boul Cho 345 TV, ebyen pou w pa janm rate stil videyo sa yo. Epi, mezanmi fanatik yo, lè nou wè m live, se pataje live yo. Kòmante live yo, pataje live yo. Mwen m ap fè gwo zen avè nou, m di nou sa deja. Ok, rebranche e n ap kwaze pou rezilta bòlèt yo. Epi, deja, nou swete w bon wikenn. Ok, e babay fanatik yo, n ap kwaze nan rezilta pita.